Sa k pase tout moun, non m se Doré M bro. Sa ka gen kèk semèn m te fè yon videyo kote m te pale de 9 siy ke fanm nan renmen w. Kounya m di konsa, li t ap mye si m te bay kontrè la, paske gen anpil nèg k ap ekri m, k ap eksprime kèk bagay m gentan wè fanm nan pa renmen yo. Se tan pèdi. Antouka brother, m konnen li vrèman raz lè w kwaze yon fanm ou renmen l, ou vle l renmen w tou, men bagay la pa konsa. Se poutèt sa nan videyo sa, m pral ba w tout siy ke fanm nan pa renmen w pou w pa pèdi tan w, paske tan vrèman enpòtan. Prefere w konn de seri de bagay sa pou move on epi tou pou al dèyè yon lòt pwason. Sonje sa m toujou di w, gen anpil pwason ou pa ka ap strese akoz de yonn ki pa vle w man. Antouka bro, si w nouvo, m rele Doré, m bò isi an m fè videyo chak jou nan moman sa. Nou bay konsèy sou relasyon, stil, fitness, devlopman pèsonèl, tout sa m konnen ki ka ede w man pou ka mete w nan lòt nivo. Si w nouvo, kisa w ap tann? Peze bouton abone epi tou aktive klòch la pou vin nan fanmi YouTube la man. Nimewo 1, lè w ap text avè l ok, moun nan vrèman brèf. Di m ki fanm ou renmen lè l text ou pou w ap di ok, ya, cool, humm, ya. Vwala. Kidonk man, si w ap pede pale a moun nan, epi tou l ap di w tout bagay sa yo, ou pa fè kwaze avè l, li pa eseye angaje konvèsasyon man, moun sa li just pa enterese. Ou menm ki toujou ekri l an premye, ou menm ki kòmanse konvèsasyon, ou menm ki fini konvèsasyon, ou menm ki toujou ap rele l an premye. Frè m, moun sa li pa janm fon ti bagay anplis, li just pa enterese. Konsèy m te ka ba ou man, retire kò w, bay jan de moun sa yo distans paske se enèji w ap gaspiye pou. Bro, nimewo 2, lè moun sa li pa ba w atansyon. Pa egzanp la, ou sòti avèk yon fi. Ou sòti avè l, lè l rive kote w ye a, li p ap menm gade w nan je, l ap regle afè l, oubyen swa l ap tann bagay la pou l manje, epi tou l al lakay li. Gen anpil ki konsa, ok? Lè w ap pale avè l, li just rete ok, li pa angaje konvèsasyon an, li ret nan telefòn li. Swa l sou IG, Facebook, etc. Chak sa w di li di w ok, epi tou li menm l ap ri nan yon lòt bagay. Bro, imilyasyon. Konsèy m te ka ba ou, se tou leve sou chèz la, tou al fè wout ou man. Paske moun sa pa gen respè pou ou. Antouka brother, menm nou menm antanke gason, lè n renmen yon fi, nou pale anpil lè l bò kote nou. Pa pèdi tan man, al fè wout ou. Nimewo 3, moun sa toujou ap dekline yon randevou sòti. Ok? Li fè l yon premye fwa. Pa gen pwoblèm, moun nan ka te okipe, li gen afè l l ap regle. Ou replanifye ankò dezyèm fwa, menm sa se limit mwen menm. Li pa di w anyen. Retire kò w man. Èske w konprann? Moun ki renmen yon moun ap toujou anvi wè l. L ap fè tout sa k posib pou l wè l. Menm jan ou menm ou plase randevou an pou w ka wè l la, se konsa bagay yo ta sipoze fèt tou. Kidonk brother, ou pa timoun piti, li fè sa yon premye fwa, li pa menm eskize l, li fè sa yon dezyèm fwa, pa ret sou moun konsa. Pa pèdi tan man, li pa enterese. Nimewo 4, lè fanm nan ap pale avè w epi tou li di w zanmi. Premye fwa pa gen pwoblèm, men si l fè yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa frè m, ou nan friend zone. M gen pou m fè yon videyo nan jou k ap vini yo kòman pou w ka retire tèt ou nan friend zone. Brother, m konnen sa fè mal pou lè w ap pale yon fanm, pou l konsidere w tankou yon zanmi, tankou yon frè, kote l ap rakonte w tout pwoblèm li. Men! Tèt fè mal, ok. Epi tou ou menm ou ret a telefòn nan bò zòrèy ou byen cho. Ou konn sa w vle a epi tou moun ap rakonte pwoblèm li ba w. Yo! Retire kò w man. Bay moun sa yo distans. Pa vin la pou vin pale avè l de jan de bagay sa yo. Ou konn sa w vle. Si w vle moun nan pou zanmi, degaje w. Men si se pa sa w vle, retire kò w nan sa w ye a. Bro, nimewo 6. Lè l resi sòti avè w la, ou kontan, ok? Fanm nan aksepte randevou, epi tou lè w wè l ap parèt, li vin a de twa zanmi. Ou konn sa sa vle di? Ou se zanmi l tou. L ap vin enjoy li. Li di konsa, gon ti gason la ki vle sòti avè m, eksetera. Ann al boule sa. Bro, otomatikman ou wè sa rive w, fè kòman dlo. Oubyen, retire kò w. Mwen pèsonèlman, m pa kwè nan premye randevou, yon fi ap vin a zanmi l. Èske l pa t janm di w sa epi tou wè l debake avèk de twa medam, frè m? Retire kò w. Men yon lòt sin ankò lè moun nan pa renmen w menn. Li ekri w, epi tou di, woy, gade tifi ki t ap meprize m nan, epi tou li kòmanse ap pale avè w, l ap ba w bèl lanmou, aprè sa, li mande w yon sèvis. M pa konnen, swa prete kòb, swa vin ede l fè yon bagay, swa ba l yon kontak yon lòt moun, baz, sa fè mal, ok. Moun sa yo just ap use ou. Pa panse li ekri w lan, li mande w yon sèvis, tout bagay pral ok aprè. Otomatikman li jwenn sa l bezwen an, l ale. Ok? Epi tou menm ou pral eseye ekri l, pede pale anpil. Non frè m, se use ou l te bezwen use ou. Veye. Otomatikman fanm nan konnen ou renmen l, ou vrèman apresye l, li toujou ap fè w de seri de demand menn. Ok? On demand ou pa ka refize, sa k fè sa? Paske l konnen ou renmen l, pa ezite di yo non menn. Di yo non. Yon lòt bagay ki fè mal ankò. Nimewo 7, lè fanm nan ap pale de ex li, l ap pale de mennaj li. Ok? W ap pale avè l byen nòmal. Ou panse tout bagay ok, ou ba l yon apèl, w ap ba l atansyon. Epi l ap di, m gen pwoblèm a mennaj mwen la, ex mwen toujou ap domine m. Bro, si fanm nan te vle avè w, si l te vle kenbe men avè w, li pa t ap janm pale w de ex, li pa t ap janm pale w de mennaj. Kidonk menn, ou pa babysitter, ou pa sikològ, ou pa konseye an relasyon, pa tande pyès priyè nan men fanm ou vle avè l pou l ap rantre w pwoblèm sa yo. Ou panse w ap bay moun nan rekonfò aprè sa pou jwenn yon ti bagay? Jamè. Sa vrèman difisil pou l fèt. Ok? Respekte tèt ou bro, bay moun sa distans. Paske ou pa vin la pou sa. Ou konn sa w vle, ou pa ka jwenn li, retire kò w. Bro, yon lòt bagay ki enpòtan ankò. Nimewo 8, lè moun nan pa touche w, ok? M te di l nan yon videyo deja, fanm yo renmen touche gason, sitou gason yo renmen, ok? Lè moun sa menn, li pa janm brize baryè sa, epitou, si w ap eseye fè l, li just deranje, l ap fè bak, sa pa enterese. Klèman li di w pa antre nan bil pèsonèl li, ok? Si w wè moun nan pa janm fè sa, epitou menm w al eseye fè sa, l ap repouse w, li pa anvi touche w, Bay moun nan vag ok, pa fòse moun sa li just pa enterese avèw menm. Bro, nimewo 9, lè moun nan sòti avèw oubyen lèl konnen lap rankontre w yon kote, epitou moun sa pa metel o top. Ki fanm kap sòti avèk yon nèg yo renmen pou la premyè fwa, m pa konnen whatever fwa a, pou yo pa anpenpan. M pa di w fò moun nan makiye, pa tout moun ki renmen makiye, men gade pou wè sil pa gen neglijans. Byen swiv sa yo pou wè. Depi moun nan pa renmen w, l ap vini nenpòt ki jan li pa care. Men, depi moun nan renmen w menn, w ap wè l ap fè anpil efò, l ap menm deplase l al nan twalèt la pou l al repase poud. Otomatikman fanm nan konnen l ap vin lakay ou, l ap tou pase poud nan figi l, fè m konfyans. L ap fè yon jan pou tout bagay oke, paske fò l ogmante estim li, paske ou se nèg li renmen an. Men si l pa renmen w zanmi m, li pap menm care de ou, ou pap egziste pou li. Bro, se fen video a se te 9 siy ke fanm nan renmen w. Si w nouvo menn, pa bliye abòne w epitou aktive klòch la. N ap wè demen byen sur pou yon lòt video. Bye bye.